M ap salye pèp ayisyen an nan non gran achitèk de linivè la. Pandan n ap di yo, non sèlman fò n kontinye chache moun ki sanble avè nou menm jan nou te chwazi e nou te chache Jovenel Moïse ki sanble avè nou. Enben avèk yon slogan, sa konprann ann ale. E m ap prale sou, m ap kòmanse pa e divèsyon k ap fèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse pou n tonbe nan deklarasyon de yon chèf de lopozisyon ki rele Evalière Move Plan. Nou di prezidan Jovenel Moïse mouri nan koze dwòg. 1, Poukisa Don Kato te gentan anonse depi 5 mas 2021 kòman aksyon asasina Jovenel Moïse pral pase? Kòm n ap fann nan kann nan, dekoupe nan bannann nan, epi chek, boum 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 di. 2, Poukisa se lakay Madan Kòk dènye reyinyon pou asasinen prezidan Jovenel Moïse la te fèt daprè Sanon? 3, Kisa ki eksplike Dimitri Vorbe poste 7 jiyè a inè di maten Messi bon sou yo? Epi li kouri efase l, tandike koze a potko menm gaye, final Ajantin potko menm fèt, epi avan sa li t ap pèsiste ak koze fokis, fokis mango a mi. 3, Poukisa Reginald Boulos kouri kite peyi a 3 jou avan asasina prezidan Jovenel Moïse prezidan nou an? Epi l ap poste san kanpe lè l fè nwa se lè sa l pral fè jou. 5, Kòman ansyen senatè John Jorel Joseph fè enplike jiskaske l mawon? Note byen pèp ayisyen. Ebyen, nou tout te nan kou dil la oubyen yon lòt bagay? Zye nou ouvri. Nou pap pran nan pawòl tafya sa yo. Nou fin detwi prezidan Jovenel Moïse, nou kontinye ap sal li toujou. Sèl moun sòt, sèl moun sòt k ap pran kou sa a nan men nou. E n ap kontinye mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Lè n konsidere la déclaration de Evalière Move Plan, lansyen senatè,